Di bonjou, bonswa, se Louis avèk Joslin. M fè yon bèl ti videyo pou nou kijan mwen abiye, ki rad m achte pou fèt mwen yo. Si nou ta renmen wè kijan mwen abiye, rad m achte pou fèt mwen yo, al fin gad videyo a mes amours, bye bye. Hello, bonjou, bonswa, se Joslin, jodi a se fèt mwen. M vin moutre nou valè rad m t achte sou Fashion Nova. M achte rad sa yo sou Fashion Nova, so rad sa yo m achte pou fèt mwen. M pral moutre nou kijan mwen abiye pou fèt mwen. Epi m gen m al Las Vegas, m gen m al Las Vegas pou mwen. M ap fè 3 jou Las Vegas. Epi m achte bèl ti wòb sa yo, di nou, di m sa nou panse de yo, ekri anba, kite yon kòmantè pou n di m kisa nou pi renmen, ok. Medam, pa bliye abòne e pataje pou yon pi bèl videyo. Bye bye! Mwa! Ann al eseye rad avè m. Pou, pou, pou. Eh, eh, eh. Ok, ann al eseye rad avè m, medam. Mwa! So, sa se yon wòb m pral mezire. M pral mezire wòb sa. Wòb sa se yon extra small li ye. M pral moutre nou kijan li ye sou mwen. So, wòb sa m achte l 29 dola US, plis m te gen 25 pousan. So, ann al mezire wòb la avè m epi pou nou di m sa nou panse. Ok. M oblije mete tèt la nan chou. Mete l chou epi pou m moutre nou kijan rad la ye. So, sa se rad la. Sa se premye a. Se premye a. Rad sa vann 29 dola, m pa konnen si nou konnen rad sa yo. Li vann 29 dola 99. Sa se rad sou Fashion Nova. Yo gen bon kalite, medam. Rad sa yo bon, tisi yo bon. Se pa yon bagay k ap chire yon kadè. So pou fèt mwen, se kòmsa. Yo vrèman bèl, yo bon. Epi m ap bat pou m travay vant lan pi plis. Sa se rad m achte pou fèt mwen. Men jan kou a fèt. Nou ka ranje sa, nou ka moutre l pi byen. So, n al mezire lòt la. Sa se yon, m pa konn kijan yo rele sa non. Sa yo rele romper an kreyòl. Non, an anglè, m pa konn kijan yo rele sa. Se tankou yon salopèt, but se yon salopèt kout. M pa konn kijan yo rele sa yo an kreyòl. So, m pral mezire l pou nou, epi n ap wè kijan li ye. Egzanp sa, jan de rad sa yo, se yon rad mwen menm m sispèk, jan modèl sa yo fèt la, ou ka al nan nenpòt kote avè yo. Ou ka mete l an yon kikit, ou ka mete l an yon sandal pla, ou ka abiye l, rad sa ou ka abiye, ou ka al nan nenpòt kote avè l. Ou ka al nan restoran, ou ka al nan yon ti fèt. Konprann, se, m pa di maryaj non, ou ka al nan restoran, ou ka al nan ti fèt. M pa vrèman fin tache do a. Men jan do a fèt paske m pa vrèman ka rive. Men jan do a fèt, li vrèman sere. Tout rad sa yo se extra small yo ye. Li gen pòch. Mwen fin mete l ak kikit. Vrèman bèl. Vrèman bèl. Ok. N al mezire lòt. Apre sa, sa se yon, men pa chemiz non. Yo rele sa yon sweater. Se yon sweater ki fèt an tisi konsa. M pral mezire l, sa vrèman bèl. Sweater sa m pa ka ret tann pou m mete l depi l kòmanse fè frèt. Ou ka mete l nan chalè tou. M pral mezire l epi ann gade. Men mayo a. Mayo manch long, m pa konn kijan yo rele l. So, sa. ka nenpòt jeans ou vle, men jan ponyèt la fèt. So, tisi sa yo vrèman ap mennen Ozetazini. Tisi sa yo vrèman ap mennen. Epi li gen bagay pou mare l devan. Ou ka fè l fason ou vle. So, modèl mayo sa yo mwen menm, m vrèman renmen l. Ou ka mete l nan yon pantalon blan, ou ka mete l nan nenpòt fason. Sa, ou ka dress li up, dress li down. Epi li gen sa, li pa chire l chire, se konsa li fèt, stil la konsa. Epi, sa se konsa. Epi mwen menm, m mare l la. So, vrèman bèl. So, m pral mezire lòt la avè nou. Sa se yon bèl ti, mwen menm, m pa konn kijan yo rele sa. Bagay sa yo a fouk. Bagay sa yo a fouk, m vrèman renmen yo. So, ann al mezire. So, egzanp, sa sou mwen an, nou pa bezwen mete l ak soutyen sa. Sa sou mwen an, li gen fouk. Sa sou mwen an, li gen fouk, m achte l avèk sa. M pa konn kijan yo rele sa, ou pran l, ou foure l. Tankou, m pa konnen kijan yo rele sa an kreyòl. So, mwen menm sa yo timoun tèlman renmen yo. M gen moutre nou kijan nou ka abiye avèk sa yo trè fasil. Mete l anndan. Epi, sa, si w gen sa ou ka abiye nenpòt fason ou free ak sa yo. So, sèlman pa mete l ak soutyen an, but m ap mezire. So, kou sa ak fèt konsa. Sa yo tèlman ap mennen, but mwen m tèlman gen ladan yo timoun anfen. Ou ka fè l jan w vle, fason w vle. So, m achte, sa se yon ti bout pantalon nan vant. Sa se yon ti bout pantalon nan vant m achte pou m mete avè yo. Trè bèl. M renmen koulè a. So, m ap montre nou foto. Ok. So, sa yo, e sa mwen achte pou fèt mwen an. Apre sa, ankò gon lòt m pral fin mezire. Apre sa, m fini sa. M pa vrèman si de li paske l sanble li twò gwo. M pral fin mezire l epi n a fè m konnen sa nou panse. Sa a fon ti twò gwo, m te sipoze pran l nan extra small, m pa t jwenn extra small, se yon small m te jwenn. Sa a fon ti twò gwo m panse. Fon ti twò laj. But, e m pa vrèman renmen manch lan. Manch lan te sipoze fon ti pi long. M wè manch lan kout. So, m gen pou m fè plis videyo pou nou timoun, kijan nou ka, nenpòt jan nou ka, nenpòt nou ka abiye senp, epi menm lè yo senp, nou free, nou ka al nenpòt kote. Gen de abiman ou pran, ou ka al nenpòt kote avè yo, sa depan jan ou mete yo. So, pa bliye abòne, pataje pou yon pi bèl videyo. Si n ta renmen wè plizyè videyo konsa, so, dezole paske klozèt mwen pa vrèman pwòp. Si n ta renmen wè plizyè videyo konsa, pa bliye pataje e ban m yon like.